Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? M swete nou tout anfòm avèk Bondye nan syèl la. M vin avèk yon bèl ti dyaz pou nou. Yon bèl ti egzèsis dyaz nou pral fè ansanm avèk mwen. M toujou di nou sa, jwe egzèsis dyaz yo, y ap ede nou anpil pou nou gen bèl touch, sitou lè n ap solo nan konpa, nan lòt bagay tou. Ok? Ebyen l ap ede nou pou nou konn yon pakèt bèl grenn nòt, ou konprann? L ap ede nou anpil, anpil, anpil. Men avan tou m ap di w, Jésus revient bientôt. Ranje lavi w avèk Letènèl dèzame, avèk Jezi de Nazarèt. Li trè ta la m ap travay la. La mwen fè Ré majè 9, ok? M pral pase melodi sa kòmsa, ok? M fè sa, m vin nan dezyèm kazye, nan dezyèm kòd, m fè. Ok, wè? Epi m moute nan twazyèm kòd. M desann anba nan premye kòd. Ok, epi m pral kenbe sòl majè setyèm nan fòm sa. Sa e pou katriyèm kòd la. Ou ka kenbe l kòmsa oubyen ou kenbe l kòmsa. Men fè sa. Apre sa m pral fè fa dyèz minè 7 bemòl 5 nan katriyèm kòd la. Akò sa m montre nou li tou deja. E apre sa m vini sou re majè 9. M fè sa wè. Sa li vrèman enpòtan. Mezanmi, si nou renmen travay la, nou konn kisa pou n fè. Se kite yon grenn like epi pataje l avèk zanmi nou. Ebyen pou nou di Leja fè yon bèl travay, vin ankouraje misye pou l kapab toujou fè travay la. Ok, an nou ale. La m fè, ok. La m kenbe akò. Re majè 9. Re majè 9 sa, ok. Sitou lè n ap jwe gospel, nou ka itilize akò sa anpil nan djaz gita, ou konprann, nan gospel, ok. N ap kapab pase akò sa. Nou fè Re majè 9, e nou fè pa pe da pe da de da pe da de da. Ok? La se sòl majè setyèm m fè la. Ok? Nou wè kijan l fèt? Kòmsa. Dwèt 1 rive sou katriyèm kòd la, epi dwèt 3 li menm fè yon ti bare rive sou twazyèm kòd la. Li fè sa. Li bouche twa kòd. Premye, dezyèm, twazyèm. Wè sa l fè, wè. M fè sa, m fè la. Ok? Akò sa fèt kòmsa. Ok? Gen moun ki kenbe l kòmsa. Kenbe l kòmsa ou menm. Paske chak egzèsis w ap fè, gen akò ou kapab kenbe yon lòt fason. Ok? La m fè, wè. Ok? La, m kenbe l kòmsa. Men gen bagay m pral bezwen fè. M ap fè sa, m ka vin jwenn nòt sa. Ok, fè? Ok? Sa li vrèman enpòtan. Ok, nou fè Re majè 9. Èske w renmen videyo a? Men kòman akò sa fèt. Premye kòd la li pa jwe, ok? Wè. Dwèt 2 nan re, dwèt 1 nan fa dyèz nan katriyèm kòd, epi dwèt 4 li menm li nan do dyèz nan twazyèm kòd, epi dwèt 3 li menm li nan mi nan dezyèm kòd, ok? Ok, li fè. Yon bèl ti egzèsis. M konnen Ricardo li pral fè sa. Ricardo papa, fò travay papa. Menm lè pa gen tan. Men toujou fè yon ti touch papa, paske ou konnen mizik e konsa li ye. Mizik la, e pou lache, li lache w tou. Ou konprann? Nèg nou MCT a la mezanmi, se yon zanmi m papa, nèg ki ban m anpil sèvis wi. Gwo sèvis wi papa, ki ap ban m anpil sèvis, ou konprann? Bon, gen yon bagay yo di w wi. E bon, se valè m wi ke misye li konnen, sa fè l ban m sèvis sa yo. Gwo bagay wi, ou konprann? Yon zanmi m sa li ye la. Men misye se mizisyen li ye tou wi, elèv mwen. Men l pa gen tan. Yes, an nou ale. La m fè Re majè 9, m fè pa, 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 pa. Sa li vrèman enpòtan pou nou aprann bèl ti akò sa yo, sitou lè n ap jwe gospel, de kote nou ka pase l vrèman. Ou konprann? Ou konprann? Sa yo vrèman enpòtan pou nou travay, ou konprann sa, e pa sa m fè yo la non. Aprè m ap vin sou sa ansanm avè nou, konnen fò m montre nou kòman pou nou rapid avèk etou. Kòman pou nou rapid, hein. M gen pou m vin sou sa avèk nou, m gen pou m montre nou teknik kòman pou nou rapid. Ok, men aprann fè ti egzèsis sa. Tchaw tchaw! Avan tou, m bliye di w sa wi, Jésus revient bientôt. Ranje lavi w avèk Letènèl dèzame pou pa di si w te konnen. Ok, sa li vrèman enpòtan. Gade, sa ki pi enpòtan, m pa t gentan di w li non. Bon, m ka te gentan di w li tou, bon. M pa sonje, men m ap di w, Jésus revient bientôt, ranje lavi w avèk Letènèl dèzame. Tchaw tchaw!